Gad jan m chita yon grangou, yon grangou nan mouda m mesye. Sou konn se ti poul m te ka pran nan raje a la. M te ka desann nan raje a, m al gad si m jwenn kèk grenn ze m bouyi. Paske jan grangou sa ye nan kò m la, m p ap ka rete konsa non. M p ap ka rete konsa. Ban m kouri. Bon ti pye manyòk sa yo la. Lòt semèn nan la, yo pral ban m ti bagay manje. Kounya la, ou gen pou wè. Poul la poko ponn la non. Yè m wè poul la avèk 9 ze. Ah men jodi a m vin la, se 3 ze m wè. Bon mwen tonnè boule m. Moun sa mouri deja. Mwen menm, m ap fè moun sa, m ap fè moun sa ponn ze a jan l te manje l la. M pa nan rans mwen menm. Oh. Ki radòt sa? Pou m wè si m pa jwenn, si m pa jwenn rès, m konn nan jwèt a moun. On dirè granmoun nan fè m pi grangou mesye. Bon, mwen m ap pale tenten la, m p ap ba w manti, lide m e sou ze a l ye la. Se vre wi. An non. Ann al bwote rès 3 a non. Ah mesye, yè n sot nan ze a mesye nou pran 6 mesye, kite rès la pou mèt li menm m pa ladan l non mesye. Gade wè mwen menm, m pap kite yon grenn, n ap pran tout. Ann ale. Rete 3, m ap pran 2, fè sa pou ou. Wa wale, ay lanmou dò baz. Konsyans mesye, m pa ladan l. Wa wale, ayo ann ale menm, se toujou ap pale tenten, ann ale tande menm, se toujou ap pale tenten menm. Ale mesye, fò n gen konsyans nou. M pa prale non. Mèt al ladan l yo menm. Nan ze sa, y ap wè l wi. Pou yo pa vin fè nou mal menn monchè, pou yo malfektè, ou konprann? Gaye nich lan, ann ale. Yeah, ann ale. Ann ale. Ann al bouyi. Oh! Rapid papa, ze sa gentan kwit. Li gen sèl? Ze yo pa gen mèt non men. Kèt vye poul, kèt vye poul mawon. Ze a manke yon ti sèl wi zòrèy. A tout sa l gou wi. Ah, men se konsa wi. Fò yo te vin pran 3 ze yo pou yo te retounen vin met ze yo la. Fò yo te pran 3 ze yo pou m te jwenn avè yo. Mwen m ap chita tann yo la. Oh, m ap chita la m tann yo mwen menm. Pa nou radòt mesye. Yo wè gwo jeje sa, yo pa konn gwo jeje sa. Yo wè yo pa konn. Ti ze a byen gou papa. Motherfucker a t ap fè e bagay li pa t ap prale. Manje ze a pou kont mwen nou byen manje li pa bon. Vant mwen k ap fè mal konsa wi menn. Twalèt kenbe m menn. Bon sa pa twalèt? Al nan vye raje a. Oh! Gade yon kaka. E pa yon ze m pran? Woy! Bon m al moute Dave. Gade yon kaka mesye. Men zen. Wouch Jezi. M ale. Oh. Sa sa ye la? Ou jwenn yon lòt nich? Kaka ze a wi menn. Jan m te manje ze a konsa m kaka sezi menn. Ze sa y ap wè l wi. Ebyen, vant mwen ap fè m mal tou wi. Ou vant fè mal tou? Ebyen, Ou gen pou fè m al tou, man. Bon, bon. Ebyen, al eseye twalèt pou wè, man. Al eseye twalèt. Piga m kaka yon ze tou, non, man. Ah, m pa konnen, non. Jan m manje ze a, man, mwen m ap redi, m ap fòse, m panse twalèt ki kenbe m, men sa m kaka wi, frè m. Yo, m te di nou, men patnè a te byen fèt. Ah, ebyen, al degaje w. Gade tenten. E pa de ze. De ze m twalèt tou. Sa m pral fè, Jezi? Bon ze. Bon m pa poul pou m ap ponn ze. Hey! Non. Bon m al di Sambo sa pou n al remèt ze yo. Yo, ann al remèt ze yo. Oh, ou twalèt ze tou? De ze. Ann ale, men ann ale, ann ale, ann al remèt ze yo, papa. Oh. Hey! Oh! Kenbe yo nan men nou, kenbe yo nan men nou. Oh! Pran ze yo, kenbe yo nan men nou. Bòs la kisa, kenbe ze yo nan men nou. Nou pran yo n ap kouri vin mete yo la. Kot n ap vin mete yo la? Kounye a, se nou menm k ap manje ze poul mwen an la konsa. Non, nou pa janm fè bagay sa non, bòs la. Nou pa janm fè bagay sa. Nou wè ze sa yo, mwen n ap kouri vin a 3. Yo poko janm konn. Nou pral fè tout 9 ze a, 9 ze nou manje nan nich poul la la. Nou pral avè yo, n ap fè 9 ze a, nou ponn yo pou nou vin lage ti poul yo la.